malad deja la fanmi. M santi bagay la monte sou lestomak mwen. M pa bon menm. Mennaj ou sou kè w tou de woz. Matyas, m tou bon wi. Nan eta m ye la, ou ka menm nan bagay fi, ou mennen m lopital e bagay fanm ou vin regle. Wa mennaj ou anpito wap wè wap di gade mwen timoun. Bon eta mwen ou mete sou do la ou ka jere 2 fanm. E malad m malad e bil m gen wi Jòj. Bil? Wi bil m gen. Bill Clinton? Bill Clinton. E fi a vin la. On wout al sou li wi. Ou vin bay la. Nou antann nou, mwen nou antann nou. Nou antann nou. Ban plas ou a. Ban plas mwen an. Epi ou poze a foulè ou vin la. Oh m pa bon menm santi vant mwen fèm mal. Bal ap monte anba kèm non. Fò jere nou pa fèl fè kòlè. Paske lè w wè yo konsa yo trè sansib. Ou wè mwen menm m ta byen renmen nan plas sa la. M pa konn sa pou m fè pou m ta nan plas sa la. Kounye a se lopital m vini pou m konnen sa k ap bon pou sa m genyen an la. Paske m gen yon mesye la ba l machin, ba l kay, ba l tout bagay li pa ka ban m mete m konsa. M ben poukisa la e Pou m pa ta ka konsa, m ta renmen gen yon ti bidon nan men m konsa pou m ap touf touf. Gen bil m gen wi. Ou wè nèg sa w mete m? Madanm, mesye, nou pa sa w panse a non. E bon pou zye mwen. Matyas ban m plas ou a. Ba w plas mwen an. Mwen je kon mwen w ap vin bay la, yo te vwa al atake l. M pa wè poukisa tout pawòl sa non. Ou toujou al atak. M wè nou trè sanblab. Nou trè sanblab. Miss Martine! Miss Martine! Bon, pa enfimyè isi a? Mwen kay doktè nou vini wi. W ap peze vant demwazèl la wi mesye. M ap peze vant demwazèl la? Men li twò moute sou ou, tèlman nou damou hey. M p ap mache avè w ankò non nan lari. Wi wi bagay. Poukisa tout pawòl sa la? Se yon bagay ki trè alamòd. Jòj lib wi, si w bezwen Jòj ou mèt pran li, lib, li lib, li an libète. Selibatè li ye, lib, mwen m se yon moun marye. Madanm mwen rele Chantoutou, m gen 2 timoun. M gen Matino, Matine. M lib. Men m pa pou kò m senpleman m pa janm pè prent. Oh! Ah Jòj, e ou t mete m nan sa. Enfimyè, li lè wi pou yo te gentan resevwa nou la, retire m nan malediksyon sa. Fè mesye, fè mesye, poukisa w pa fè l pè? Poukisa pou l fè m pè a? E timoun ki ret avè l mwen ye? Enben w ap fè eklanmsi wi. M ap fè eklanmsi, ki kote m ap fè? Jòj, e ou t fè sa wi. E bil m gen. Wi fò manje ti te pou pran swen li. E m kontan tou. Salomon Bedlin. Salomon Bedlin. Salomon Bedlin pa la non, nou te ka pran Matyas Danton, nou deja gon demon sou ban deja. Poukisa tout paran an pè sa? Mesye pa wè m kenbe Salomon Bedlin an. Non madam, non pa m se Salomon Bedlin ou bliye met e a. Ou pa t janm jwenn mwen. Rete. An Ayiti, gon kesyon de jan kon konnen. Mache chèche pa janm dòmi san soupe. Se yon malediksyon. E bon pou ou. Nan bagay kouran dejip sa, pito t al kouran dejip. Li plis pwoblèm ke sa. Paske w bèl ti grimèl. Sa t pou dwe pa menm bagay la ye. Sa pa menm bagay. Li kapab menm parèyman. Antouka, bay vin regle bagay fanm isi a tande deja. Bay, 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 men. Sa fè senkyèm fwa m wè l wi. Fè gade. Se li menm m t ap di w se pran 16 an pou l fè a. Miss Martine, est-ce que les résultats de Jean Robert sont prêts? Non, on n'a pas encore fini avec ça. Voici Mathias. Asseyez-vous, monsieur. Ou plizyè moun alafwa. Misye al nan tout antrepriz wi. Ou menm menm nan son triple moman w te fè. Gen youn ki raketè, gen youn ki pastè, men kounye a la gen youn ki doktè. Rete. Mesye Mathias, ou genlè bliye si m son homme de Dieu. Yon homme de Dieu kapab pran plizyè fòm, kapab nenpòt moun. Yon homme de Dieu la pou l ede nan plizyè domèn. Men sa m wè. Wi, mwen m te ka chimis, m te ka vodouyizan, m te ka tout, tout. Avoka, enjenyè, m te ka tout. E se kisa w resanti menm, mesye Mathias? Yon bil, wi, yon bil depi maten wi, dòk. M santi bagay k ap woule sou nan zòn mwen, m te ka vin di m ansent. M vin di, m vin la, m vin fè yon konsiltasyon. Ou konnen teknoloji ap avanse, gen posibilite vre pou w ta kapab ansent. Non, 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 doktè, jamè. A lèd de anpil pwodui chimik ki deyò a, manje w ap manje, epi ou ka rive ansent. Non, gen posibilite. Non, non, e bil ki fè m ap krache. Nou gen yon bagay nou kapab fè pou ou. Nou pral fè plizyè egzamen pou ou. N ap fè egzamen san, epi egzamen irin, epi lòt egzamen w ap fè, w ap fè egzamen sèl. Non, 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 m p ap ka jwenn sèl la. Paske Aselwa fin gaspiye tout wi. Aselwa bay kabrit la manje a sèl wi. An men, m ap mèt achte sèl fen pou ou oubyen sèl nòmal la? Miss Martine! Wi, doktè Franck. Ale avèk pasyan an pou al fè egzamen yo avè l pou mwen. Epi n a tounen pote rezilta a ban mwen. Ou mèt tou anonse mis la, m p ap gen sèl la la non, m ka fè rès de yo. Men sèl la, e nan makèt la pou m ta voye. Jòj tou avè m, m ap voye l pran l pou ou. M pa gen sèl la la.